Pandan m chita gen yon foul moun k ap vin anfas, kankou m ta di w, se lè y ap nan dechouk, yon gwoup moun k ap, kankou dechoukè. Epi lè yo gentan rive apwoksime devan kazèn nan, kòmandan di m rantre nan selil la pou sekirite m. Epi moun te di, non, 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 nou p ap fè l anyen, se atis pa nou, se atis nou renmen, nou pa t konn se li misye ki te fè aksidan an. Okontrè, si misye te mouri nan zòn nan, zòn nan t ap modi, pale anpil bagay. Epi m ap gade moun yo avèk, k ap gade m, kòmsi avèk yon tristès, gade yon moun yo t ap al tiye nan zòn nan. Epi dlo sot nan zye m. Epi m fè alo lenbe avèk regrè, m ap di bonswa. M di, woy, gade yon melodi! Mezanmi, si m pèdi melodi sa, m fou, m t ap fou paske m p ap jwenn melodi sa ankò. Epi te gen yon kaporal, m di l, prete m yon radyo kasèt. Epi li kouri anba yon jaden pou l vin a yon radyo kasèt, epi m mete l, Alo lenbe avèk regrè m ap di l bonswa. Yon fason pou tou kenbe melodi sa. Pou m kenbe, pou m pa pèdi l. Ti kal, ti bout sa sèlman. Bon, kounye a prezidan vin mande, di pa kenbe m nan zòn nan paske Pòtoprens la kòmanse cho, e yo arete Larose, yon atis ki fè yon.